Anpil fanatik k ap di m, e o, kòmsi fè lanmou, fè sèks, gen yon pakèt enpòtans nan yon relasyon. Kòm ou menm ou se yon brezilyèn, mwen menm se ayisyen, ou konprann? Mwen menm m gen diferans li genyen? Pa gen diferans, tout moun renmen fè bagay. M gen dwa wè l yon lòt jan, mwen m vle w eksplike kòmsi fanatik yo ki poze kesyon an, ki enpòtans ki genyen kòmsi nan fè lanmou, kòmsi nan yon relasyon. Malgre m konnen se yon bagay ki bon pou fè, men se pa yon bagay pou moun nan kòmsi ap fè toutan chak jou, paske gen moun ki di si yo pa fè l chak jou yo pa santi yo byen. Pou mwen menm m pa renmen l konsa, li pa bon konsa. Se yon travay li ye frè m, moun nan bezwen al travay chak jou tou. Se yon travay li ye. Se yon travay li ye. Men ou bezwen esplike m tou ki relasyon w ap pale. Non, kòmsi yon koup, kòmsi mwen menm avè w, yon koup, kòmsa. Si se yon relasyon, ezanp, kote toulède moun ansanm nan yon sèl kote, oubyen si se relasyon a distans, sa pral depann de relasyon. De moun k ap viv ansanm nan menm kay. Yon relasyon konsa. Ki enpòtans ki genyen kòmsi fè lanmou, fè bagay genyen ladann? Kòmsi pou moun nan ap fè l chak jou, chak jou. Non, e pa kesyon chak jou. Gen moun ki fè l chak jou paske yo renmen fè l. Men li pa bon. Li pa bon. Non, sa pral depann. Li ka pa bon pou ou, men li ka bon pou mwen, li ka bon pou lòt moun, li ka bon pou lòt moun. Yon egzanp, ou ap di yon egzanp, m pral di yon egzanp tou, monchè. Men èske ou panse li bon kòmsi pou ap fè bagay sa chak jou, fè lanmou chak jou, fè non? Li pa bon, w ap fatige kò a twòp. Sa pral depann tou. E pa tout moun ki fatige lè yo al fè bagay. Pafwa se fanm nan ki fatige plis. Pafwa se gason ki fatige plis. Ah, sa m pa dakò avè w non. Kòman sa? Non, gason yo toujou pi fatige nan sans sa. Ki bò sa? Wi. Pafwa gason kouche nan kabann la byen poze, fanm nan fè tout travay pou kò l. Kòman l fè tout travay pou kò l la? Ok, kounye a m pral di w. Si yon gason kouche nan kabann la, fanm nan moute sou li, fanm nan byen, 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 ok. Misye fini, misye fini. Ki fatig li gen la? Non, tande, ban m di w, nan jan de bagay sa yo, tou de moun yo redi. Non, non, non. Gason redi plis tou. Ki bò? Gason toujou redi plis nan fè. Ebyen, sèl kote, lè l ap chache bagay la pou li voye, monchè. Kòman? M pa konnen nan ki tou l al chache lèt li a pou li voye, m pa konnen. Non, gason yo toujou fè plis efò. Non, manti. Nan tout, non. Manti. Depi e nan bagay fè lanmou, gason yo toujou fè plis efò, yo toujou redi plis. Ki bò? Konprann? Kòman sa? Sa m di an verite. Mesye k ap gad videyo yo, medam yo k ap gade videyo a la, y ap reponn. Y ap, sa m di a, y ap wè e verite l ye. Non, ebyen, pou mwen li pa verite. Li ka verite pou ou, men pou mwen li pa verite. Paske efò gason an fè a, kòmsi lè l ap fè lanmou. Ebyen, di ki efò. Kòmsi, e non, m pa bezwen di l, men moun yo, non, moun yo konprann sa m ap di an. Men efò, si ou pa esplike moun pa konprann. Tande, efò gason an fè a, kòmsi lè l ap fè lanmou avèk fi a. Lè m di lanmou, konprann tout bagay, ok? Efò gason an fè a. Wi, men pafwa lè moun ap fè bagay, li pa fè tout bagay non, frè m. Kòman sa? Poze rasta. Li pa fè tout bagay non. Men m ap, men tande, mwen menm m ap pale w kòmsi de efò nan fòs moun nan fè, nan fòs kòmsi moun nan itilize. Gason an itilize plis fòs. Ok, kounye a la m pral mande w, m pral poze w yon kesyon. Lè ou kouche, fanm nan moute sou ou, ki fòs ou fè la? Di m non. Ou fè fòs. Ki fòs? Pase o. Fi a, kòman? Ok, fi a ap fè mouvman an, gason an ap fè mouvman tou. Manti. Toulede fè fòs. Manti. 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 Pafwa gason sèl kouche, fanm nan ka fè tout travay pou kò l. Aprè sa gason fini biw. Li fini nèt. Tande, dèfwa si gason an fatige, egzanp, dèfwa si gason an gentan fè 1, 2, 3, l fatige. Se tou nòmal pou fi a, se tou nòmal pou fi a vini, epi pou l, ou konprann sa m di w la? Non, m pa konprann. Non, m pa konprann. Ou konprann, ou pa timoun. E pafwa si gason an fè yon sèl epi li tou fini. Ebyen, di m non. Non, e sa kòman sa rele? E menm bon la. Sa son lòt bagay. Non, sa w di a, sa son lòt bagay. Men, non, e di fòs n ap di la. Non, wi, se fòs, men m ap di w sa, tande. Tande sa m ap di w la. Nan, de tout sans, nan tout sans, Bruna. Sa m di w la, fò w konprann mwen. Gason an redi plis. Gason an toujou redi plis nan sans sa. Gason ou ye, papa. Gason ou ye. Kòman sa? Ou pale pou tèt gason. Mwen menm fanm, mwen pale pou tèt fanm. Mwen menm, pafwa se fanm ki fè plis fòs, pafwa se gason ki fè plis fòs. Sa pral depann de kòman bagay la pral fonsyone tou. Pafwa, gason an fè l, fè l, fè l, fè l, fè l, fanm nan fatige, li pa ka fè l ankò. Ebyen, gason an fatige plis. M di w bagay. Men, pafwa, gason pa fè anyen non la. Non, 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 non. N ap pran egzanp, n ap pran egzanp, paske gen anpil fi ki renmen fè backchat, ok? Si n ap pran egzanp. Wi. Egzanp, de moun ki ansanm ki nan kay, gason an, yon gason ak yon fi. Ou konprann sa m di w la? Wi. Men fi a plis renmen fè pòz ki difisil yo. Ou pa panse gason an ap plis fatige? Fi a pral plis fatige, monchè. Kòman fi a fatige a? Sa kòman fatige a? Si pòz l ap fè a difisil, yon egzanp, kòman ou di backchat, li pral fè yon backchat. Li pa vle egzanp kanpe, li vle tèlman ouvè pye l, li vle tèt anba. Kiyès ki fè plis fòs? Se ou menm oubyen li menm? Li bezwen kenbe kò l? Si li pa kenbe kò l, l ap tonbe. L ap kenbe kò l, l ap met de men l atè, l ap pran fòs a men l. Men gason an menm e sou de pye l li kanpe, sa yon bagay diferan. Lè gason ap mete biw, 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 yo pa fè fòs pou yo kenbe fi a non. Yo mete, yo mete, yo ka menm mete viw, fi a biw, tonbe, si li pa kenbe kò l. Ebyen, pa vin, pa vin fè fòs la non, papa. Non, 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 pa dakò avè w. Non, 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 kòman sa? Gason ka fè yon kout gouyad, epi fi a tou tonbe? Non, gen gason ki sovaj, gen gason ki sovaj, ou konprann? Gason an gen dwa ap gouye, gouye konsa, l fè yon kout gouyad, li tou voye fi a lòt bò. Li tou pele l, ou konprann? E pou sa m di w, fi a fè fòs. Paske pou li kenbe kè, e pou li kenbe kò l, li bezwen fè fòs, papa. Men pa, li pa fè fòs, l ap fatige plis. Li pa fè anpil, medam yo pa fè anpil fòs, ou konprann? Ah bon? Ou konprann? Ebyen genlè ou lè ou fè bagay sa avèk yon ti nounous ou fè monchè. Kòman yon ti nounous la? Wi pou li pa fè fòs. Paske mwen menm chak lè m fè avan m fè fòs. Wè Blonde, a wap blaze m nan video a. Genlè yon ti nounous, m pa konnen. Ebyen yon nounous ou ye? Mwen menm non, retire kò m la papa. Kòman? Non, retire m ladann. Non papa. Apa Blonde di genlè yon nounous m konn abitye fè bagay tande. Wi yon ti nounous genlè. Li di fanm nan pa fè fòs, ebyen yon ti nounous li pran ti nounous la konsa, li ouvè epi ti nounous biw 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 pey. Li fini. Genlè yon ti nounous m pa konnen, m pa met, pa fouye m la non. Retire m ladann frè m. Non, mwen m pap fè diskisyon avèw sou sa, m pap fè diskisyon avèw sou sa. Non men ann al, ou poze m kesyon, Kounya la, ou di ki enpòtans. M pral, kòman, m ap pran reyaksyon fanatik yo nan kòmantè yo. Non men ou poze m yon kesyon nou pa janm, ou pa janm reponn li non. Ou di ki enpòtans ki genyen lè yon moun fè bagay nan relasyon. Ebyen, relasyon, se de relasyon. E pa de relasyon de zanmi, de frè. Jamè, se yon relasyon fi a yon gason. Wi, m konnen fòk gen fè bagay, men e pa chak jou, e sa m vle fòk konprann nou menm. Aprè zanmi, yo gen vi pèsonèl, yo gen vi entim yo, ou gen nesesite pa w, m gen nesesite pa m. M konprann. Sa enpòtan. I Bondye kite bagay sa, se pou moun travay avè l. Si li pa t ap enpòtan, Bondye pa t ap janm fè sa pou moun travay avè l. Wi, m konprann. Men li enpòtan pou mwen, li enpòtan. Li enpòtan, men e pa chak jou. Li enpòtan, men e pa chak jou, ok? Chak 2 jou, ok? Men, tande yon bagay. Ou konprann sa m di w la? Pa pale pou tèt moun, pale pou tèt ou. Mwen, m pale pou tèt mwen, ok? Wi, pale pou tèt moun. M pale pou tèt mwen, men fanatik yo pral reyaji nan kòmantè yo. Y ap di èske l bon pou yo fè bagay sa, fè lanmou chak jou, oubyen kòman se chak 2 jou. Gen anpil mesye k ap vin bat ou anba kòmantè a, non. M pa bezwen konnen, non. Gen anpil k ap vin bat ou. Mesye, atansyon, mesye. M konnen yo pral. M ap tann kòmantè nou an. Ok, kite kòmantè nou pou nou tande. Bizou, babay, n ap jwenn nou nan lòt videyo.